Fantom, ta sanble pa valide The Plug. Balèn Bouji menm lè se pa mizik orijinal Asap Fresh. Men pou nèg la pran mizik la l vire l jan l te vire l la, se pi gwo trap ki fèt. Mwen avèk yon lòt ti piti ki fè yon mizik rele Madam Paul. Ok fanmi mwen yo, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl paw la Mister LBC. Kote jodi a nou pral pale w de Fantom ki ta sanble pa valide The Plug. Epi nou pral pale w tou de The Plug ki bloke Akayè. Avan menm ke m kòmanse, m ap remèsye chak grenn moun ki abone a chanèl lan, ki pataje videyo nou yo. Paske se gras a nou ki fè n atenn plis ke 16 mil abone. Kidonk, mèsi pou sipò nou. Kou Samuel Dalambert nan plas sèvo k ta dwe nan tèt yo gen yon pakèt kalan. Fantom nou konnen s on rapè ki rele tèt li papa rap la. Se sak fè, tout byen pase, yon rapè ka byen pase, toutan Fantom poko met respè sou non w, ou poko valide. S on bagay ki lojik, pwiske n konnen depi yon moun papa yon mouvman, fò l toujou ap voye je sou li. E se nan lojik sa a, misye te ba l opinyon l nan mouvman trap k ap monte an pwisans nan moman an la. E ou l ye? Bon, Ayisyen te, Ayiti te gen chans. Ann pran egzanp, chak lè m di sa, moun pa konprann. Balèn Bouji, menm lè se pa mizik orijinal Asap Fresh. Men pou nèg la pran mizik la, l vire l jan l te vire l la, se pi gwo trap ki fèt. Mwen avèk yon lòt ti piti ki fè yon mizik rele Madam Paul. Se sa? Wi. Gen, m tande kèk trap, kèk trap ki antre nan san m. Men. Tousuit apre live sa a, Asap ta pral ripòs kote Fantom pale de li ak Ti Kawo sou paj Instagram ni. E aprè, Asap ta pral fè yon pòs, nan pòs sa li ta pral di, Nenpòt trapè k anvi bif, ban m yon achiv, Balèn Bouji. E n konnen trè byen, nan moman an la, Asap gen yon sèl trapè ki anfas li, non li se The Plug. Asap fè sa, se pou l moutre The Plug, li menm avè l pa nan menm nivo. E l fè sa tou, se pou l moutre misye ke papa rap la poko konnen l. Koz, Fantom t ap site non yon bann trapè ki bon, men l pa t site non The Plug. Èske sa vle di, Fantom pa konnen The Plug, ou dimwens talan The Plug la poko rive sou li? Mwen menm pèsonèlman, m etone anpil pou jan moun yo renmen misye, pou jan atis parèy misye ap felisite l. E nou ka site Izolan, Baky, Steeve Jay Brown, menm Kodak Black te felisite misye. Men, papa rap la poko valide The Plug. Mwen menm, kesyon m ap poze tèt mwen, èske se tande Fantom poko tande The Plug? Ou dimwens se vibe misye k pa bon, oubyen l pa rive sou li? Nou p ap etone, pwiske papa rap la abitye di, moun piblik la jije ki bon, ke yo pa konn anyen nan zye l. E nou ka site. Ti Joe Zeni, Kanis, Badi Kamal. E nou sonje, aprè Fantom te fin site non moun sa yo, te gen anpil pale sou jijman Fantom nan. Mwen menm, konsèy m te ka bay The Plug, se kontinye travay, pa dekouraje, pwiske w konnen, se pa tout moun k ap renmen w. Fò m di n byen, mwen felisite The Plug pou sa l sot fè Akayè a. Pou moun ki pa t konnen, misye bloke Akayè. Illimité papa! Yo, Checkpoint la illimité frè! Checkpoint la illimité papa! Oh! Yeah, yeah, yeah! Yo, gade! Checkpoint la illimité! Checkpoint la illimité frè! Yeah! Èske nou wè kote moun yo ap di pawòl mizik The Plug yo e kote tou atis la desann machin nan tout moun plonje sou misye pou manyen cheve l. M pap ba n manti, m renmen lè fanatik yo ap bay atis yo love konsa. Yo pa tann se lè nèg yo mouri pou yo di jan yo te bon, jan yo renmen yo. La nou rive nan fen videyo a. Men pa bliye di m sa n panse de reyaksyon fanatik yo. Èske w se yon vrè fanatik The Plug? E pa bliye di m tou sa w panse de deklarasyon Fantom nan. Jan m renmen di l lan, pa bliye abone ak chanèl lan, like videyo nou yo, kòmante, di sa w panse, paske sa enpòtan pou nou anpil, pataje pou kontinye sipòte. N ap kwaze ankò nan pwochen videyo, tchaw! When my homies pull up, sa fè ratatatata. Chaje nèg nan bendo a, ki pa pè traka. Y ap fimen, y ap rale, yo se rasta fire. Mantalite makout, yo n pa vle wè rat pa kaka. Pull up, devan favo nou limen weed nou. Pull up, se nan. bendo nou pase vi nou. Pull up.